Haitian Twins Family! Kòman nou ye tout moun? Kòman nou ye tout moun? Se Twins prefere nou yo ki tounen back lakay nou ansanm avèk yon lòt bèl videyo. Videyo nou pote pou jodi an guys, ki sa li ye? Se yon challenge. Yon challenge kote ke nou pral reponn kesyon biza. La nan ti sa, nan ti sak sa, m pa konn kòman yo rele l. Nou genyen tout kesyon yo. Moun nan ap di kisa ke l t ap chwazi oubyen kisa ke l prefere e l ap bay ide l. Antre nou menm tou, n ap bay avi pa nou. Mèsi ansanm avèk tout Haitian Twins Family, tout Team Fedlion ki abone ansanm avèk chanèl YouTube la. N ap di w, si w poko gen yon zanmi w, yon fanmi w ki poko abone ansanm avèk nou, kisa w ap tann fè w abone, paske jan ke w ap gade a la, fanmi an ap grandi. E lè ke w fin abone, pa bliye klike sou ti klòch lan ke w wè sou bò adwat lan pou w kapab genyen tout notifikasyon osito ke nou mete yon videyo. Si w ap gade dèyè nou an la gen blag. Non, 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 se pa fete n ap fete, men se fèt ki te genyen. By the way, nan fen videyo sa, n ap mete yon ti bout videyo pou ou, pou nou montre w kòman Kayden ansanm avèk Jason te fete. Nou renmen nou anpil guys, nou pral kòmanse ansanm avèk challenge la. Ok guys, mwen prale pran tout sa ki gen nan ti papye m ap vide yo sou tab la. Epi, mwen ap vide yo. Konsa nou fè yo, paske pa t dwe gen triche, nou pa t dwe te gen vòlè nan bagay la. Sa yo se papye yo. Konbyen ti papye sa ye la? Ah, m pa konnen, se sa m konnen nou chak lage pou nou pran, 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 pou nou pine, pou nou reponn avèk de kesyon. Men ni, men nou pa rese, wi, mesye, nou pa rese. Chak moun sipoze pran youn. Wè, li pa, l ap prale youn apre lòt. Youn apre lòt. Wè, ou gen dwa chwazi pran anvan, epi sa w jwenn nan w ap li l, epi w ap di men sa l ye, epi n ap vote. Ok, m pran anvan. Paske m wè nou sou standby, mwen m pran anvan. Non, paske kesyon biza li ye, yo pè, yo pè. Ok. Kisa pa w la gen ladan? Oh! M pa konn si n ap ka wè li, guys. Nou p ap ka wè. Ou mèt li l. Ale nan relasyon ak papa w, frè w, kouzen w oubyen yo touye w. Wi! Nou tande timoun, kesyon an di konsa, ale nan relasyon avèk papa w oubyen kouzen w oubyen yo touye w. Kisa w prefere? Li gen frè tou wi. Wi, frè wi, ya. Kisa w prefere? Mwen menm m prefere mouri. Ou sipoze. M prefere mouri. Oh. Frè gade mwen kouzen m se Papa m. Sa non, sa rele sa. Nou bay repons nou. Nou fini? Ah mwen, pou m mouri, jan lavi bèl. Oh, m t ap chwazi youn nan kouzen m yo. Oh, mezanmi. M t ap pran youn nan kouzen m yo. M t ap pran youn nan kouzen m yo. Wi, e m t ap di pa fè l fò non kouz. Timoun, ok, nou tout pa gen menm kè, mwen m pa t ap gen kè. Pou m al mouri? M pa t ap gen kè. Mouri wi, Loulou. Wi, m mèt ale nèt. M-O-U-R-I, mouri. Wi. Morte. Morte. M-A-R-T-E, morte. Wi, timoun se ta mouri. Ah, non, mwen dezyèm. Dayè, kouzen pran kouzen, etranje pa mele. Kouzen li cheri, gaz kole. Mwen menm m al mouri. Wè cheve m kay Loulou ki lage solèy la nan tèt mwen. Li keyi l epi lage l. M gen tout timoun, so m bouche pa m. Ok, timoun, n ap tande pa m nan. Kouche avèk yon polisye pou w sove mennaj ou. Oubyen li pran li pran prizon, li pran prizon avi. Kiyès nan de yo m t ap chwazi? Wi. Pou sove mennaj ou? Ou t ap kite mennaj ou pran prizon avi oubyen ou t ap kouche a de polisye pou bagay? M t ap kouche a de polisye pou m sove mennaj. Ah, ou t ap kouche avè l? Wi, pou m libere l. Non, jan gason engra. Poukisa ou t ap chwazi kouche avèk polis la? Pero m t ap jis chwazi kouche avè l epi pou m libere l. Si l vle avè m, li avè m, li pa vle avè m, touye l. E ou menm Loulou, kisa w t ap fè? M pa t ap kite l fè tout vi l nan prizon an, mezanmi. Anfèt, man, lè w gade vre, an jwètman, lè w gade, gason engra, men se pa tout. Men si m renmen mennaj mwen so, on ti manyen timoun, on ti manyen bagay sa, mwen t ap lage mennaj la. Ou menm Ketlèn, ou menm Ketlèn. Ah, mwen! Kisa m t ap fè? Anfèt, m pa t ap fè l san m pa di sa. M t ap fin lage l epi m t ap di esplike l men kijan n fè lage. E ou menm Ketlèn, kisa w t ap fè? E pa tout ki t ap panse konsa. Ok. Bon, m te ka fè sa. Si m renmen mennaj mwen anpil, ya, m t ap fè l. M t ap fè l. Mwen menm tou m t ap fè l. Kòmsi si mwen se si ansanm avèk moun sa demen m asire, m t ap fè l. Men pandan ke m fin fè l lan tou, non, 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 men pandan ke m fin fè l lan tou, fò w konnen gen moun ou fin fè l pou li, ou fè l avè w, chante, gad jan gason engra. Ou t ap fè tout jou w ap chante, Ketlène w ap pran oubyen mèt la? Mwen te mèt. Wi, mèt sa. Te mèt sa. L ap peye l pi devan. Wi, ou just fè l pou yon bòn koz. Wi, l ap peye l pi devan. Wi, that's it. Wi, pwen boul. Mort. Ti papye yo byen woule. Fèmen chanèl YouTube lan pou w sove paran w oubyen kite yo mouri pou Pou toujou gen chanèl la. Pou toujou gen chanèl la. E sa fè lè kesyon biza wi. Ah bon. Pou m fèmen chanèl la epi lè fini. Swa w fèmen chanèl YouTube lan pou w kapab sove paran w pou yo pa mouri oubyen kite yo mouri ou toujou gen chanèl YouTube lan. Kisa w t ap fè? M genlè t ap fèmen chanèl YouTube la. Wi, paske paran nou avan tou. Ahan, paran avan tou. E pa genlè non, ou t ap fèmen l. Mwen m t ap fèmen l. M t ap fèmen l. San reflechi. San reflechi, m t ap fèmen l pou m sove paran mwen. Pou m sove yo. Oh Jezi. Ou menm kounye a. Letènèl, yon konba ret yon konba. Alelouya. Yes. Let me see that. Oh! Konnen kilè w ap mouri oubyen kòman w ap mouri. Mouri m jwenn mezanmi. Mouri wi. Ok, w ap kòmanse pa nan. Konnen kilè w ap mouri oubyen konn kòman m ap mouri. Yow. M t ap prefere konn kòman m ap mouri. Men. Poukisa? Paske konnen kilè m ap mouri a m ta pral viv avèk yon tansyon. Kòmsi si yo di m, ok, si yo fè m konnen Bambi sa 10 out m ap mouri. Imajine w, de jodi avèk 10 out, m ap viv sou tansyon, m ap gen pwoblèm. Pero e sa w chwazi? Men non, m di m ap chwazi kòman m ap mouri. Men si yo di m ap mouri, men la toujou m ap sou tansyon. Paske si yo di m ap mouri frape pye m, chak m frape pye m m ap panse m mouri, m ap endispoze. Paske yo, Mwen menm, m prefere konnen kilè m ap mouri. Ou konn poukisa? Paske m ap fè yon chodyè manje, m chita m manje, epi m konnen m mouri vant mwen plen. Wi, fò m konn kilè m ap mouri. Paske si yo di m ap mouri la, m ap fè, ok, pa egzanp, si yo di m ap mouri, m ap mouri tankou mwa septanm. M ap fè, ban mwen me, jen, jiyè, out. Wè tout mwa sa yo. Pero si yo di w septanm yo pa di w ki dat w ap mouri a menm. M pa konnen mwen menm. Depi yo di m septanm m pa bezwen konnen. Depi premye septanm w kòmanse fè chodyè diri. M ap manje. Ebyen w ka manje tout chodyè diri sa yo? M ap manje depi nan mwa sa yo pou jis lè a rive. Paske mwen m pa pral grangou. Li pa ti manje l non. Li pa mouri grangou. Li pa mouri grangou. Non. Ou serye? Non, li pa mouri grangou. Pa gen pyès chagren k pral vini. Yo, manman m konn renmen di bagay sa yo. Manman m di sa, li menm lè l ap mouri, fò l chita nan yon bon di a kalalou, l fin manje, l pa ka leve epi l tou mouri. Wi, fò m mouri. Oh, pa oh, pa Kiyès k ap chwazi? Ketin w ap pran anvan? Non, m Ou pral ak vant plen. Wi, vant plen. Vant mwen plen cheri, m pa regrèt anyen. Men ou bwè ji, ou bwè kòk, Manje. Dlo. Wi. Tout nèt. Oh, kote m prale m p ap jwenn yo non. Kan Loulou di manje, se manje. Kote m prale a? Non, gen manje, gen bwè wi. Non, fò konn w ap fè plis tan mouri ke w viv, so Non, monchè, mwen m ap fè rès tan avèk sa k nan vant mwen an cheri, epi lapè. Wi, lapè. Lapè nan tèt, lapè nan vant. Te gon prezidan ki te di bagay sa wi, an prezidan Aristide. Ok. Yon ki pa gen lajan, yon moun ki pa gen Yon nèg, anhan. Yon nèg ki pa gen lajan, ki gen lanmou oubyen yon nèg ki gen lanmou ki pa gen lajan? Kiyès w t ap pran Loulou? M pito nèg ki gen lanmou an ki pa gen lajan. Paske wouch, m soti pou ti lanmou m timoun so m pa pral pran yon nèg a lajan, lè fini pou pa gen lanmou pou mwen, panse se lajan nan ki lanmou sa m pa Laj ok nou pa ka viv sann lajan sèt m ka konprann sa men lanmou an konte tou timoun. Aprè nap travay ansanm pou fè lajan. Non e mwen Ketline se youn aprè lòt li ye m pa renmen lè nap bloua bagay yo ann ale Ketline. M prefere pran moun ki pa gen lajan, ki gen lanmou ki pa gen lajan. Paske m kwè yon ti tan nan kòman ant ide antre nou nap fè lajan kanmenm. Nou kwè nan team working. Yeah. E ou menm Ketline? Sa m sot di a e sa li ye menm? M pa tande menm. M di w konsa. Sa ap kalabouja sou mwen sa sot di a e sa li ye. Tankou yon nèg donk e sa li ye, li fle m sou sa e. E pa sa, ok ok. M t ap prefere pran yon nèg ki pa gen lajan, ki pa gen lajan. Paske imajine w, nou gen dwa pase mizè epi nou pote bon nouvèl. Ok. E ou Nisha? Mwen m t ap prefere pran nèg ki gen lanmou paske yow gen de lajan pa ka achte lanmou. Lajan pa ka achte lanmou. Men san lajan. Ou pòv, ou pòv, men gen de jan ke moun nan fè w santi w, gen de jan li ba w lanmou an se yon bagay grav. Pandansetan ke ou gen dwa wè lanmou ou te avèk yon moun ki rich, l ap ba w tout sa ki vann, vann byen chè, lè fini m pa, kè m pa kontan. Non, paske avan tout bagay se kè kontan. Ann ale kounya Ketlèn oubyen Ketlin, kiyès k ap pran? Mwen pran. Ou sou tansyon, Ket? Li sou tansyon. Bon, ou konn kisa m pral pran an. Li sou tansyon. Li sou tansyon. Li sou tansyon, li sou tansyon, li sou tansyon. Oh! Kite Aruba, ale viv Ayiti, oubyen kite Aruba, ale an ki bò? An End? Oh! Pou m kite Aruba, pou m al viv Ayiti, oubyen al viv an, an End? Oubyen al an Endou, nan peyi Endou yo. Mwen menm nan peyi Endou, sa m pral fè nan peyi Endou? Ki bò ke ta ki, sa vle di la e Ayiti? Pito m rete Aruba. Non, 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 m pa ka rete Aruba. W ap kite, wi. Non, Ketlèn se yon pwoblèm. W ap kite Aruba pou al viv Ayiti oubyen Swa w chwazi kite Aruba al viv an Ayiti, oubyen kite Aruba ale an End. Nan de sa yo. M tèt anba, m tèt anba. Non, ou pa anba tèt anba, ann ale. Ok, ok. M pito al Ayiti. Menm ke Ayiti pa gen kidnape, gen yon ti grangou. Mwen m ta pito al an End, timoun. Sa fè sa. Hein? Se chwa l, se ide pa l. Non, paske lè m rive lòtbò m ta mache feyton. Nou t ap wè m nan televizyon. Ou pa serye. Wi, nan serye. Nou t ap gade moun nèt k ap danse. Non, ou di non, li rive gade feyton endou yo. E sa li rive al gade. Mwen menm m ta prefere Ayiti paske m toujou, tout lide nan tèt mwen toujou, tout lide ki nan tèt mwen, m vle al viv Ayiti yon ti tan. Men m p ap rete nan peyi. M pa di m pa t ap al Ayiti, men cheri, m t ap andeyò dwat. Wi, andeyò. Epi al fè jaden. Si m pa kache di nou, feyton m t ap al jwe. M t ap jwe feyton End. An End, wi. Wi, tout moun ap kouri dèyè kite Ayiti epi nou nou ale Ayiti. M t ap al pase peyi m li ye, cheri, peyi m. E pa tout, Ayiti p ap rete jan li ye a, jan nou panse. Ayiti p ap rete jan li ye. Mwen lè Ayiti bon, m ale. Kilè Ayiti ap janm bon? L ap bon wi cheri. Pa di sa non. Fò nou kat la la prezidan. Kowona, kowona pase nan tout mond lan se Non, kowona Pa kouri fè lwanj pou li non, pa kouri fè lwanj pou Ayiti non. Kowona enbesil, kowona pa renmen kote ki bagay, e peyi ki pwòp yo l renmen. Timoun pa kouri bay lwanj. Kowona di, ah Ayiti gen pwoblèm deja la, poukisa m al ba l plis pwoblèm. Piga Ayiti fè nou wont. Milyonè epi yon. Yo pa ba w li. Milyonè epi yon ane nan san benyen pou, non, milyonè epi yon ane san benyen oubyen gen aksè benyen. Oubyen pòv pou gen aksè benyen? Ban mwen. Oubyen pòv pou gen aksè, ok, ban m li pou ou. Milyonè epi yon ane san benyen, pòv oubyen gen aksè ak benyen, pou benyen. Ou ka konprann ke ti Manisha oubyen ann ale. Ann ale. Talè, m pa ka konprann. Ou milyonè, non, non, kisa w t ap aksepte? Ke w milyonè epi w pase yon ane san ke w pa benyen, oubyen ou pòv epi w ka benyen? Ou gen aksè pou benyen chak jou. Pero pou m pòv, mezanmi, si m pòv, kisa m ap manje? Si m pa gen. Waw, e pa sa m di w Ketlin. Ok. Chwazi, kisa w t ap prefere? Ok, ou pito milyonè epi w rete yon ane san w pa benyen? Ou santi honk sou moun? Non, non, m pito pòv la. Ou benyen chak jou. Depi bagay la gen lajan ladan l, ou wap fè menm jan avèk tonton Bèbè. Non, m pito pòv la paske. Ok. M pito pòv la timoun. Non, mwen m pito pòv epi m benyen chak jou. Wi, paske lè w benyen ou menm gou frechè. Yo, Mezanmi, ou ka gen dwa gen lajan epi lè fini ou menm pyès moun pa ka machande w epi w rete a lajan w. Pa mande Bondye si ane a piti, m fè 366 jou. San benyen. Li t ap fè legim fèy. Woy legim fèy. Bon, fèy la t ap lanmwe. Kò a pa t ka sipòte Ketlèn. E moun fou yo ki konn fè tout tan sa yo pa konn benyen. Ou fou. Ou pa se moun fou yo ye. Non, ki deba ou vin chache la ou menm ou rantre nan moun fou. Ok. M ale. Non, m jis bay egzanp. Milyonè san benyen. Non, m jis, non, m pa di sa non. Ou t ap ret nan yon kay ki gen èlko sèlman, ou t ap chita nan èlko a la, ou fè tout afè w ladan. Pa vre. Bon, èlko sa wouj, jan lè ou santi sou antre ladan. Ayayay. Mwen. Ou gentan te pran ladan. Ki an pa pran ladan la gen e tout moun ki fò fò pa isi sèlman pa pran ladan èlko ki mayo a swe. Hey! Let me see this. Oh! Manman w, papa w, mennaj ou nan dlo. Ou gen posiblite sove youn. Kiyès li t ap ye? Sa vle di Anyo, Mita, Richelson. Richelson nan dlo. Nan dlo. M ta gen posiblite pou sove yon sèl la sèlman. Sove yon sèl. Kiyès t ap sove? Yon sèl wi timoun. M ka reponn pou ou? Non, non, non. Non, non. Non, m pa ta ka pran. Mwen, bon, m kite manman Richardson. M pa ta ka pran Richardson kite papa m, papa m. Yo, m t ap plonje nan dlo a, m neye avè yo. Ok, menm repons avè m. Mwen, m t ap plonje, m fè yon sèl. Non, gen de soufrans mwen t ap ka pran. M pa t ap kapab. M pa kapab, m pa kapab. Ok, nou ka fè chwa sa, ann ale. Ann ale, Ketlen. M pa t ap kapab. Menm si m t ap fè l, m t ap vide kò m nan dlo a. Oh, kòm. M pa t ka pran soufrans sa pou sa, yon sèl grenn nan pandan tou le tan enpòtan pou mwen. Pito m lage, pito se mwen k mouri. Mwen menm, ou konn sa m t ap fè? M t ap kite yo viv epi m plonje nan dlo a, m ap naje. W ap naje oubyen w ap tou mò? M ap naje, epi lè m mouri e pa naje m al jwenn. M ap fè, kòman yo di bagay sa, fly? Ey, ou pa janm wè nou Ou t ap fly! Wi, fly! Naje, kè pa konsa, non. Fly! Naje kite nou. Naje, ey, non timoun, franchman, wè la, m t ap oblije mete de men m nan tèt mwen, m pa t ap kapab. M t ap di, ok, an nou tout. An nou tout pase mwen. Yeah, m t ap di non, m pa ka sove youn, ban m tou ale avè yo. Bon, kounye a e lè m mouri m pa al nan paradi avè yo, m rankontre yo a. Ey, ban m di w yon aksyon. Ou ka wè ou pa ka sove youn nan yo, epi pou w wè se yon eprèv ki ta pral pase w, paske ou pa t ka sove youn nan yo menm, epi ou fin lage kò w talè, ou fin lage kò w, epi ou wè toule twa sove, epi ou menm w ale. M pa wè m anba, m t ap janm rive nan nivo sa pou yo pran m nan eprèv, gwosè kalite eprèv sa. Non, yo t ap pito met yon diri a lalo pou yo pase m eprèv avè l, e pa sa. E pa yo menm non k t ap pase w nan eprèv la. Bondye? Kounye a l mete tout moun sa devan l, li mete mennaj ou, paske l konnen moun sa yo te, moun sa yo vrèman enpòtan pou ou, ou pa ka viv san yonn. Lè fini. Bondye genlè konn sou. Pou ou wè, toule twa sove, lè fini ou menm, ou menm pou te sove youn, ou te gen dwa wè, ou sove youn epi tout rès yo vin aprè. Non, Bondye pa t ap ban m chwa konsa. Non, li pa t ap ban m chwa konsa. Ebyen mwen m t ap plonje. Mwen m plonje l ye, san reflechi plonje. Plonje, mwen m t ap plonje, paske m pa t ap gen kè m sove youn kite youn. Mwen pou m sove youn kite pou kounya pou mwen m ret avèk youn non, m t ap twomatize, m pa t ap kapab. Ale ye. Ketline pa t konprann non. Wi, li te pran, se kounya se mwen. Oh, m t ap twomatize mwen menm wouch bagay sa fè m pa byen dòmi. Non. Waw. M pa t ap kapab. Ale ye. Tèt mwen fè m mal. Wi, m t ap fly menm jan ak Ketline. Wi, t ap fly. Fly. Vizaj? Wi, vizaj. Ok. Gen yon bon vizaj, men yon kò domaje oubyen yon kò, oubyen yon bon kò, yon bon kò, men yon vizaj domaje. Jezi! Gen yon kò domaje? Ok ann ale. Ou pa konnen video yo konn ap fè, yo konn ap fè challenge, yo konn ap fè yo. Medam yo gen senti 20, bouda 90, epi figi yo. Ou prefere. Banm di w prefere. Oubyen tou, oubyen tou. Banm di w, wi, oubyen tou yo, oubyen tou figi yo, figi yo. Vrèman bèl epi yo konsa. Anhan. Epi lè w gad, non, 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 e pa sa non. Oubyen figi yo byen nòmal men yo gen fòm menm avè w. Wi. Lè w pran kò a Lè fini, lè yo kanpe epi yo maya. Bouda yo. Maya, chachou, chachou. Poukisa w chwazi? Ou chwazi sanble avèk chachou. Mil fwa pito m gen bèl vizaj epi m chachou. Wi. Zanmi pa paske w ka fè. M ka al fè l. M ka al fè l. Men sèlman si w gen ide sa pa al nan doktè Patrick non. Bon l gen fòm nan pou l al nan doktè Patrick. Non, non, se sa se bezwen. Non, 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 pa pale de sa, w ap fè l pèdi kliyan yo, w ap fè l pèdi kliyan. Non, kot bagay la ye a la pou m mete l. M t ap onèt, ou konn fanmi defann fanmi. Ou t ap tou nan doktè Patrick, m pa t ap al sove w. M pa t ap al sove w. Ou prefere twonpe mennaj ou oubyen li twonpe w? Ou prefere pou m twonpe mennaj ou oubyen ou twonpe l? M prefere mennaj mwen twonpe m ke m twonpe l. Poukisa? Rezon an, mennaj mwen se yon gason, mwen se yon fanm. Si mwen menm m al pran yon, m al twonpe l, anpil moun pral kritike m, men li menm si l twonpe m, pa gen moun ki pral kritike l. W ap viv pou moun? Non, se pa kesyon de viv pou moun, epi m se fanm. Konsepsyon, e la konsa w di l? Non, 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 pou fanm mwen di koupe, koupe, koupe. Ann ale, ann ale. Objection, votre honneur. Wi, mèsi, mèsi, mèsi. Non, tann, tann m akòde l. Objection akòde. Ok. Ou ka pale. Ou pale. M pa kont ou non pou sa w di a. Men m pa prefere youn. Ni pou m twonpe mennaj mwen, ni pou mennaj mwen twonpe m. Sa m pa prefere, non. Pero yo di m chwazi youn. Wi. Li gen opsyon, li gen dwa e chwa li fè. Ann ale, m ap tande w. Pou mennaj mwen pa twonpe m. Enben, sa ale, m ap tande w. Ok, pou mennaj mwen pa twonpe m. Moun k ap pale yo la, moun k ap pale yo la. Mennaj la ap gade nan la. Pou mennaj mwen pa twonpe m, pou m pa twonpe mennaj mwen, gen bagay ou ka fè pou sa. Wè ti mezi ti tou vid ou konnen ki genyen yo, ki gen pou espas, ou bouche tout nèt. Fè mennaj lan pa jwenn yon ti kote, yon ti tou vid pou l twonpe w. Ou menm tou fè de menm. Men m p ap dakò pou mennaj mwen twonpe m. Kisa ki twonpe pou ou? Pandan n ap fè deba sa. Ok. Ou p ap twonpe, paske pa gen moun konnen ki pa twonpe moun. Ok. Kèlkeswa jan ke li ye a. Nan ki sans? Ok, ban m di w, twonpe yon moun, se pa paske lè ou di konsa, wi, mennaj mwen kouche a entèl, oubyen mennaj mwen. Twonpe pa fòseman lè ke moun nan antre nan relasyon seksyèl ansanm avèk yon lòt. Non. Men, ok, mennaj mwen ka gen dwa nan lari avè m. Ou apèn sot twonpe mennaj ou talè a la, w ap gade yon TikTok ou renmen nèg la, ou di, chèt, gade kò l. Si w apèn twonpe l. Ou mèt pale. Non, pa, paske pa gen moun, nou youn la pa ka anpeche lòt twonpe lòt. Zo izo ap gen yon bagay kanmenm w ap fè l. Pou pa twonpe a fòk je w ta rete fèmen sou nèg la sèlman. Epi gen, tout vire l tounen se li sèlman pou ta wè devan je w. Epi gen ki sensè, gen ki pa twonpe, gen ki menm lòt, menm yon ti rega pa. Li pa moun. Moun sa pa gen san. Li pa gen san k ap koule nan venn li. Ou pa, ou pa, w ap gon bagay kanmenm w ap gade. Ou p ap bezwen l pou ou non, ou p ap bezwen l pou kòmsi pou ou ta gen moun sa ansanm avè w non. Men pa kont w ap gade l avèk yon zye kanmenm. W ap di yon bagay nan kè w kanmenm. Ah wi. Ke w damou mennaj ou jan pou damou nan ap gon. Wi timoun, ok. W ap bagay li kanmenm. Ale Ketlen. Wi, se la pati. Timoun twonpe vin tout fason. Tout fason, ou ka twonpe jan w vle. Pandan se tan talè a, m vin gad TikTok la, m di wa gad yon nèg. Wi. Pandan se tan, m pa renmen l, m jis wè l. Li twonpe mennaj lan avè l miye. Non, ki pou ou aksepte pou yo twonpe w oubyen pou twonpe moun nan? M pa sot, m pa konnen, m pa ta vle pou nou twonpe l. Ok, m dakò. E ou Manisha? Tankou lè m di w W ap dakò pou Richardson twonpe w oubyen pou twonpe Richardson? Sa pral depann de ki twonpe a. Sa pral depann, ok. Se sa m di w. Ok, nou gen dwa pa aksepte pou moun nan twonpe w pou li vin nan relasyon seksyèl ansanm avèk yon lòt. Ok, sa m aksepte. Ou gen dwa pa aksepte moun nan twonpe w kòmsi pou l afiche w, kòmsi pou vin fas a fas ansanm avèk moun. Ok, sa m pa aksepte e m p ap aksepte l pou mwen tou. Men pa kont, m pa ka aksepte pou moun nan lopital la pou l wè m si l pa gade l. Ok. Sa e twonpe li ye, m p ap ka aksepte l. M p ap ka al nan staj la pou m wè yon doktè lè fini pou m pa gade l, m p ap kapab. Si, se vre, sa se reyalite. So, mwen m p ap dakò pou mennaj mwen twonpe m pou ap di, oh cheri, eskize m twonpe w, m te al nan yon otèl avèk entèl, m di, non, sa m pa dakò l. Pa dakò l. Sa pa rele, pou mwen li pa twonpe. Li se yon mank de respè, ou pa respekte m. Woy. Bèw. Woy, Ketlen genlè leve gwo lo a. M leve gwo lo. Ketlen milyonè. Ay. Non, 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 non. Lage l nan men bala ya fè pam nan pa. Mezanmi. Sa se yon ti bout. Ok. Jenny Queen, Milova, Fednaelle, Christie, kiyès ou t ap sove? Yon sèl? Wi. Yon sèl, sa ye? Wi. Yon sèl. Ou gen aksè pou sove. Pou sove yon grenn moun. Fednaelle, Jenny Queen, Jenny Queen, Milova, Christou, Christie. Nan tout moun sa yo, nan tout aktris sa yo, kiyès ou t ap sove? On sèl la. On sèl m pou m pran. Ah, silè, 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 silè. Nou ba la plezi Ketlen ki pral bay repons li. Epi silè, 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 silè. Ok, ann ale. Tout moun konn sa l ye deja, se Fedna m t ap sove. Ok, so ou gentan konn sa l ye deja, se Fedna. Si m te gen chans pou m te sove lòt, m t ap pran Milova e Christie. Ou fini? À vous autres, chef. À vous autres. Ok. M pa nan deba. Non, m kite l, m pa nan deba. Si m te gen pou m sove yon sèl grenn nan, m t ap sove Fednaelle. E m kanpe la. Wi, no deba. E ou, m pa gen deba sou sa. Pa gen deba. Pa gen deba sou sa. Pa gen dyalòg k ap fèt sou sa. Non. Se Fedou li ye nan moman. Fedou li ye. M ta gen aksè pou m sove yon sèl grenn nan, m ap sèlman sove sèl sa m konn. M konnen pou m sove. Ta pran li pran mete nan valiz mwen m ale. M ale. Non, nan do m t ap pote l nan kou. Ou t ap pote l sou do, ou t ap tonbe tou. Ou gen lè parèt. Jan li ta fè sa, mwen t ap pot lage m atè. Madanm. Ok. Ok. Ok, on y va. Kounye a mwen menm. Dènye grenn nan se pou mwen. Non, banm, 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 banm. Wi. Waw! Moun nan fè mwen espesyal. Li vire l. Bon, sa bagay sa ye la, li sweet, li gentan manje l. Kote answit la? Jay se avèk Katie te ka manje l, wi. Ah, e de timoun sa yo sou swit la. Ou prefere rich epi w tris oubyen malere kè w kontan? Sa pa te ekri l deja? Non. Non, se pa li. Sa e yon gason m kwè l te reponn, yon gason pa egzanp. Ou prefere rich epi w tris ou malere kè w kontan? Yo. Kòman Manisha? Si m prefere rich epi m tris oubyen malere kè m kontan? Prefere malere, nou menm nou mèt rich n a ban m ti kal. Ah, prefere malere kè m kontan. M renmen kè kontan. Jan kè kontan bèl. An kounya la pou m rich la m ap fè videyo a la m pa ka ri. Yo t ap ri. Yo t ap ri. Pou m rich m pa ka viv anpè. Mwen menm. Epi lè tou yo rich la ou menm nenpòt ti soti ou soti ou gen pwoblèm wi. Ou gen pwoblèm, ou sou dout wi. M ap pale la la tankou m te rich. Ya ou gade twòp film. Wi. Ou reyalite moun ki rich la vrèman di. Se frè m ki kè kontan m pòv. Se dòmi on grenn je ouvè on grenn je fèmen. Wi konsa. Pito malere ou konnen w soti lari a la ou rantre a kè kontan ou konprann mwen. Men wi konsa w dòmi. Pa sa gen zye. Mezanmi bagay sa frajil anpil. M ap kite nou reponn avan apre sa m ap reponn. Yon ane san telefòn oubyen w ap fè yon ane san fè sèks? W ap fè yon ane san telefòn oubyen. Telefòn ale Ketlin Ketler Manja piup Ketlin Ketler Manja piup Ketlin Ketler Ketlin ap reponn avan. Ok w ap fè yon ane san telefòn oubyen w ap fè yon ane san fè sèks? Sa w pi pito nan de sa yo? M ap fè yon ane san fè sèks. Ok, m ka konprann. E ou Ketlin? Poukisa? Fò w di poukisa. Paske m kapab fè ane san li. Ok, e a ou Ketlin? M ka fè l tou. E ou Mani? Poukisa ou dwe reponn? Poukisa? Poukisa? Paske chak sa nou chwazi nou dwe di poukisa. Ok. M ka fè l paske. Paske w ka fè l. Paske m ka fè l, ya. E ou Ney? Mèsi. Mwen m pa ka viv san telefòn nan vre. Yon ane san sèks la cheri. Oh! Wow! Sa gen la? Ah Loulou, ah Loulou, gade bagay la. Monchè Loulou, bagay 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 pa konsa Loulou, monchè. Loulou, ane san sèks la t ap byen pase Loulou. Ah. Sèks pa tèlman endispensab a lavi. Le sexe c'est bon, mais c'est pas indispensable. Ok? E nan bagay pa ka pase yon ane sa fò yo te Loulou la wi. E moun ki an distans yo. Wi. Mezanmi. Timoun, m ka fè yon ane san fè sèks. Men ti telefòn mwen timoun, m pa negosye. Waw, poutèt sa m dwe fè tout bagay sa. Loulou espesyal wi. Ou chonje, ou konn sa wi. Ou chonje telefòn mwen te gate nou wè kòman m t ap bat mouda m. Anyen pa te enterese m. Non, ti telefòn mwen, telefòn mwen, pa negosye ti telefòn mwen. Telefòn mwen pote yon vibe. Telefòn nan tèlman pote yon vibe. M tris la, si m tris la, menm ou tris, sèks la pa pral fè kò w kontan. Non. Non, gen de moman sèks la fè kè w kontan. Kontan. Men telefòn nan chè, nenpòt sa w gade. Ah, m pa ka viv san ti telefòn mwen, timoun. Ebyen ok, kounya nou chak la pral poze lòt yon kesyon biza. Ok. Nou te gentan konnen panse. Nou te gentan panse. Waw, nou dwòl wi. Nou te gentan panse yon lòt bagay. Haiti please. Haiti please. Eh? Manisha. Manisha, ou te gentan panse yon lòt bagay? Eh? Jan nou ap fè a, nou te gentan panse wi, m pa ka viv san sèks. Oh, jan m te fè konnen se sa pral di, nou pase nan tout tantasyon. Non, non, Eksprè m fè wi. Wè jan m ralenti. Wi, m ralenti paske m gentan konnen se sa k nan tèt ou. Li mete nan tantasyon. Li pa wè jan l mete. Lè li mete li sou tansyon. Paske ou mete moun YouTube yo sou tansyon oubyen nou menm? Nou menm. Men mwen ka mete nou sou tansyon. Moun te gentan konnen. E la n pa fò. Ou pa ka pouse gwo di sou telefòn de kounya ou ta va mete sou tansyon. Mezanmi. Wi, timoun tèlman. Tèlman bagay mwen. Ok, ok. Ketlen, ou gen pou chwazi, non, pa chwazi. Ou gon move bagay k ap pase, kòmsi gen tire. Ou avèk ni Lovely, ni Ketlen. Pero, fò sove yon sèl grenn pou nou tout la pa pran bal. Pou nou tout la pa mouri. Kiyès ou t ap sove? Kòman m pral fè pou m sove nou tout la la? Kòman m pral fè? Non, gen tire. Gen tire. Ou avè m, avèk Ketlen epi Lovely. Epi gen tire, ou gen aksè pou sove youn, ou gen aksè pou rale youn pou l pa pran bal. Kiyès ou t ap sove? Epi lòt la pran bal. Eh, bagay sa rèd. Pou l pa pran bal, men lè l pran bal la, l ap mouri? Non, l ap viv. Non, gen kote l ap pran bal la, l p ap mouri. Ki kote ou vle ba l bal? Ann ale, kiyès w ap sove? Pito yo ba l nan pye, nan pye. Kiyès ou t ap pran? Kiyès ou t ap kouri ale pou sove? De moun sa yo di. N ap pran moun yo parèy li. Hey! pran paske I'm sorry love. I'm sorry. Paske e li m t ap pran. Ok. Si m te gen posiblite a, m te ka sove nou toulede. Men, kòm yo di se yon sèl. Rale yo di w. Mwen menm. Ou pa t ka rale Lovely. Kote m te ka rale Lovely? Non, non, m pa te ka wè. Imajine w, gad jan nou alèz, gad jan n ap viv. Kounye a pou m ta wè pou yon moun ta tire youn nan nou menm. Kòman m ap santi m? M ta prefere yo mete nou toulede dèyè m, mwen m pran bal la. Paske m pa t ap ka santi m, non, serye, m pa t ap ka santi m ok. Pou mwen di m rayi la. Pou mwen wè san m ap bat atè a. Kòman m ap kanpe pou m ap. Epi se menm sa. Tonbe djab, tonbe. Le Sentespri, amèn, tonbe. Si m pa gen vix, m pa ka kriye, e kesyon biza, e sa fè yo rele biza. Non, ok, ann kenbe la. Fò m santi, fò m santi kòman li ye. E sa fè rele biza, kounye a ban m youn biza ann ale. Non. Ban m youn biza ann ale. Non, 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 non. Fò nou mete w nan bagay la. Non, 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 non. Kounye a ann ale. Yo wè l kòmante, yo di, ah, yo like slow. Ou t ap gen kè? Mechan. Tande, ou t ap gen kè sa? Non, just poze m yon kesyon biza ann ale. Non, ok. Ou t ap gen kè? Tann non, tande. Ou t ap gen kè talè. Pou wè Ashley, pou wè baby, pou nou, pou toulède. Non, ebyen sa fè l rele biza. Si l pa t biza, l pa t ap janm fè nou mal nan eta sa. Ann ale. Èske ou konprann non? Wè jan l mete nou, e menm jan nou sot ap konprann nan. Wè kote l gentan voye nou? Sa bon la pou n griyen dan, paske mwen, m anvi ri, m pa wè zòt. Ann ale, ban m, ann ale, ban m youn. Ban m youn ki biza, ann ale. Ok, ok, bon kesyon biza? Youn ki biza. Bizarrement parlant. J'aimerais en savoir. Yon kesyon biza. Yon bagay ki biza. Ok. Kisa li ankò? Kisa li ankò? Yon kesyon biza. Kisa w fè nan tèt ou la? Lovely sa pa biza non paske se ou k fè l. Se ou k fè l. Loulou e ou k fè l ou menm. M di Loulou, mete bagay la nan pwent yo sèlman. Loulou, gade m sou jan m wè l t ap maspinen se nou m di oh pè mwen nan mete mwen. Li pran cheve al maspinen li di oh l ap bèl wi, oh l ap bèl. Epi men li fè byen si pero li mete nan tout, li pa kite rasin yo, nou menm rasin yo Loulou mete wi. Adios. Yo guys, nou wè sa pase, ann mete fen sa videyo a nou prale fè final la ok. Black sa yo menm nan dèyè nou an la byen bèl. Ou pa mande kisa l te fè nan tèt li tou menm. Nou wè koulè nan tèt mwen guys. Nou pa wè. Si Loulou te kite bagay sa. Nou wè koulè nan tèt. Si w te renmen videyo sa, pa bliye bay videyo sa yon like. Pataje. Kòmante. E pa bliye pase nan ti klòch la pou lè nou lage yon videyo pou w kapab jwenn li. Mèsi, mèsi pou sipò nou, pou gade nou. Pa bliye. Guys, guys, kit lè sou yon fason pèdi. Pa wè li pou li non. Nou pa bezwen wè li pou li. I know. Pa wè li. Sa l te gade film chinwa. Ok, pa bliye, ann ale. Pa bliye. Pa bliye. Nou gen yon lanmou marasa pou nou chak. Bye. Bye. Bay yon like, Yon kòmantè. Share. Share the live. Nou gade videyo a. Epi, n ap fè w konnen, pa bliye fè yon zanmi w, fanmi w abòne. Abòne. Epi, pa bliye peze ti klòch lan. Pou kapab genyen tout notifikasyon lè ke nou mete yon videyo. Videyo. Se te twins prefere nou an. Anfèt, se te 4 medam prefere yo ki te vini ansanm avèk yon ti challenge pou nou. Pa bliye, nou renmen w. Marasa pou nou chak. Repete. Repete. Pa bliye, nou gen yon lanmou marasa. Nou fè di Kira, wè. Nou fè retounen nan Kira. Pa bliye, ale. Pa bliye, nou gen yon lanmou marasa pou nou.